Mesye, ban m esplike nou, mesye. Mesye, lè m imajine nan baz la, se mwen ki pi gwo jènjan nan baz la, wi. Tande mawozo sa. E pa bannann ou konn plante Ayiti? Ou fout gwo mawozo bat mwen. Ou pa se dan la menm. Mwen te la ba Ayiti nou Zoe. Bon, mesye, wè, wè la, m ap, wè, pou m moutre nou m plis konn koze, m ap tann nou fè m ale la. Ki nèg ka wale an premye? Ki nèg ka wale? N ap voye misye premye. Misye, non, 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 misye, n ap voye misye premye. Talè, n ap voye misye premye. Ou gwo jènjan. Oh, men n ap tann nou fè m pase la. Tann minit toujou. Se pa kabrit. Ay, ay, ay. Kabrit ou kon. Kabrit ou kon. Gade w. Gade w. Yo, Zi, an nou tann nou, an nou tann nou fè m pase la. Kalme nou, kalme nou. Griye do w, griye do w, griye do w. Tann nou lè di pase la. Ok. Tann nou lè di pase la. Ann kanpe la, ann kanpe, ann kanpe. Ok, silans. N ap tann lè di a menm. Moutre nou. Misye li la vin pale la. M gen pou m bon pou li. Djòl misye toujou di konsa djòl sinya. N ap tann nou lendi pase la. Kisa w panse w ye? Kisa m panse m ye? Kisa m panse m ye? Ala gèt marenn ou. Gèt marenn, m ka rantre nan fòt mouda epi sot nan djòl ou. Djòl ou sanble tou bouda chyen. Sa pa bezwen gen jwe ladan. Non, monchè, ou se pa ka di sa pa bezwen gen jwe ladan. Pa gen tenis ou a ke djòl traktè, tenis ou a menm jan avèk koulè djòl ou. Sanble koulè djòl krapo. Fout djòl krapo, djòl boura. Gade, gade, kraze, kraze. N ap tann misye. Nou pa gen bagay joure la. N ap tann yon fanm pase la pou nou wè ki nèg ki pi jèn. Ah, oh, talè, talè, talè. W ap pale anvan, w ap pale anvan. Kòm se ou ki lidè, w ap pale anvan. M pral anvan. N ap tann yon fanm pase la. Ah, misye anlè, mawozo a vre. Ann tann. Dayè, jan w wè l la, m poko janm wè nèg avèk yon fanm, non. Kanpe, kanpe, kanpe. Mwen gon ledi k ap, ouch, manman. Nèg la, ouch. Ale, ale, ale. Ti klasik, non, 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 talè, m pral anvan. M pral anvan. Kite mi. Yo di, m pral anvan. Misye ki pi mawozo. M pral anvan. Poko janm wè misye avèk yon fanm. Oh, ok. Ale, ale, ale. Ti piti, m pral anvan. Silvouplè. Salut. Salut. Kòman w ye? Mwen anfòm, yo. Yo, princess, tankou m pa ka ap pale ansanm avèk yon princess konsa pou m gen kas nan zòrèy mwen. Ok. Non pa m se Jeff ankò. Non pa m Jasmine. Si sa pa t ap deranje w, ou ka fè m kado nimewo telefòn w silvouplè? Ok, li p ap posib paske jan m ap gade w lan, like, m pa menm kwè ou gen lajan, ou pa ka manje, so ou sanble ak yon zo kiliki, so ou pa stil mwen. Oh ti cheri, ou pa t bezwen blaze m pou sa, but m wè ou pa sou sa, m tou ba l vag yon fwa. Bye. Pitit on vye mawozo k vin koze ansanm avè m la. So sa fè m di l sanble ak yon. Ok pitit, talè m ap pale ansanm avè w talè. Dakò cheri. Se Junior? Ok, m gen pou m ti pale avèk ou la wi bebe. M wè w ap mache la, ou bèl anpil la wi. M pa konnen, papa w fè bèl travay avèk manman w la wi, paske jan m wè w bèl konsa la. M pa konnen, m ta renmen gen nimewo w. Mwen m nan, m gen anpil tan m ap vwayaje. M se moun ki gen travay. M pa konnen si m te ka gen ti nimewo w. Ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w nimewo m. Kounye a, si w vle, nou te ka monte machin nan, n al fè yon vire la. Sa w panse? Ok. Ann ale non. Ey, ey! Ki pwoblèm mwen la? Ki pwoblèm ou baz? Yo, e pa wè bòs. Gade kaka la. Talè, e pa bon bòs ou kounye a. Baz mwen, ki pwoblèm ou? Talè, ou pa gen dwa sa. Ou pa gen dwa sa. Ki pwoblèm ou menm nan? Yo, sa tout sa gen ap mwen machin mwen menm. Yo, imajine ou menm, sa zòtèy ou ple pou w al mwen. Avèk mwen w ap pale konsa? Machin mwen, gwo nèg. M pa la, m pa. Talè, talè, ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou? Yo, yo, trankil, trankil baz mwen. Ki moun w ap rele yo la? Baz mwen trankil. Kiyès w ap rele? Baz, yo, Junior, Junior. Junior, kòman mwen rele Junior? Trankil. Kòman mwen rele Junior? Sa k la Junior? Trankil ou baz. Che lakay la, talè, che lakay la pou kò la. Sa k gen, madmwazèl? Sa k gen la mwen la, fè diskisyon. Non, non, se la ka mwen machin mwen konsa che. Ki machin sa? Konsa se ke se machin. Kòman w achte machin sa? Kòman w achte machin sa? Yo, cheri, eskize m wi. Bèl timoun ou ye, ou pa bay menm si ou lèd vre. Menm si w lèd, m bèl. Cheri, m imajine w. Ou konnen Alex, nan tout bò zòn nan se mwen k Alex. E pa vre? Mwen k Alex. Alex sa w ap gade la, se Alex ki bay. Ou wè nèg sa w ap gade la ki Junior la? E chen lakay la la v okipe. Ou pa ka fè m sa. E fèmen bèk ou. Menm de ou se la m bose.